Bonsoir. Bonjour. Bonsoir. Bonjour. Ok, on arrête. Bonsoir a tout moun k ap gade videyo a jodi a. So, jodi a nou pote yon lòt videyo pou sou amitye. So, guys, nou just kontan du fait que nou pote videyo sa pou ou jodi a. Mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la e mèsi a chak grenn moun tou ki di m yo pataje videyo a. Ou menm ki poko fè sa, Yolanda. E mèsi a chak moun tou k pral fè sa. E lòt sa m te di w pou te di? E sa pou m di? Mwen sezi. Yes guys, jodi a nou pral pale w de amitye. Amitye pou nou se yon lyen ki trè fò ki egziste antre de moun. Menm ke, so, mwen eseye, de moun sa yo, yo eseye viv ansanm, mwen eseye viv ansanm avè w, malgre m konnen w plen defo. Men mwen just, moun nan pa ka gen defo san kalite. So, gen anpil moun ki still wè defo moun nan, li pa wè kalite. Li pa bon konsa. Lè w konsa, li pa ede w avanse, ou just wè defo zanmi w lan, ou pa wè kalite l genyen lakay li. Non, li pa bon konsa. Pa gen moun ki fèt avèk defo, ki pa fèt avèk kalite. E pa gen moun tou ou wè tout jounen, e se kalite l w ap wè pou w di m ke l pa gen defo. Non, tout moun fèt avèk defo, avèk kalite. Peu importe moun nan gen defo, mwen aprann viv ansanm avèk defo moun nan, Wi. Malgre tou. Se de moun sa yo ki eseye met tèt yo ansanm, ki di ke yo fòme sa k rele amitye a. E amitye a tèlman fò, amitye a tèlman fò, e sipoze genyen nan yon relasyon amourez. W ap wè gen de seri de moun ki fè moun ni pou yon relasyon amourez ere, m mèt di fòk yo zanmi dabò. Wi, fòk len fè lòt konfyans, tou sa. Guys, ann swiv ansanm avèk nou, kilè ou kapab di mwen gen yon zanmi. So, anpil moun toujou met nan tèt yo, entèl se zanmi yo, epoutan entèl se pale l pale avè w. Entèl pa zanmi w. Para kòmanse, kè m cho. Premye trik ki kapab pèmèt m santi entèl se zanmi m, ki kapab pèmèt mwen wè oubyen santi ke entèl se zanmi m, se lè mwen bò kote moun nan, mwen santi m byen. Alèz. Mwen santi moun nan fè tout fason pou l fè m santi m nan po m lè m bò kote l. Malgre tou, malgre tout, tout, lè m kontan, lè m fache, lè m ap soufri, kèlkeswa moman an moun nan fè m santi m nan po m, li fè m santi m byen lè m bò kote l. Li fè tout posibilite. Se pa, lè n ap pale, nou pa pale de lajan, nou pale de sa moun nan kapab di pou rekonfòte w. Ou kapab pale de lajan tou, men w pa fokis sou li. Ya. Ou pale de tout et de rien. Yes. Malgre tout bagay, moun nan just fokis pou l fè kè m kontan, pou l mete m nan po m. Nou konn lè yon moun nan po yo, lè yo yon kote, yo santi yo byen, yo santi yo alèz. Mwen, m renmen lè m yon kote m alèz. Depi m pa alèz kote m ye a, m p ap ret la. Exact. E dezyèm bagay la, se yon moun ou kapab di sekrè w, tout sa w santi, san pwoblèm ak mefyans. Yes. Pou fè moun nan konfyans, paske pou di moun nan sekrè w, se ke fòk ou konnen l pa yon bouch a lèlè. Lè w gen afè w pral rakonte moun nan, pou w fin di l pawòl la, aprè menm nan menm ti moman ou tande yon lòt moun ap repete l, y ap fè ti gwoup, ti gwoup, pil, lè sa li pa bon. Men fòk ou mete menm jan w santi w alèz bò kot moun nan, fò w kapab livre l tout sa ke w santi, tout sa ki sou kè w, tout sa w ap fè nan vi w. Konsa tou l kapab ede w pou l ba w yon konsèy pou w kapab avanse. Fòk ou kapab di moun nan sekrè w san pwoblèm. Pou m fè jis yon ti kout pale pa rapò avèk sa Yolanda di a, de sekrè a, gen de seri de moun se paske l pa zanmi w ki fè l pa di w afè l. Se paske l konnen w pale anpil. Olye pou amitye a kraze, li prefere kenbe afè l pou li. Li prefere pa di w li. Se pa paske moun nan pa zanmi w vre ki fè li, e ou menm ki toujou, se paske l konnen se li ki ka kenbe, ou menm ou pa ka kenbe. Lestomak ou glise. Se yon moun ou kapab pataje tout bèl moman ke w veki nan lavi w, tout bèl moman ou pase, ke se swa avèk fanmi w, lòt moun, tout sa ki kapab fè bonè w ou pataje. Se yon moun ki kapab pataje. So, ankò, si moun nan pa pataje moman l veki ansanm avè w ankò, se paske li wè ke w se yon moun ki egoyis. Se pa paske nou pa zanmi, ou wè de premye pwen ou kapab respekte, men pwen sa, ou pa respekte l. Koz nou zanmi sèt, Ou pale epi w egoyis met dèyè l ankò. Lè l bò kote w li santi w alèz, dezyèm pwen an, li kapab pataje sekrè l ansanm avè w, men lè l pataje yon moman ki kote ke mwen te sòti, mwen m ap vin eksplike w, epi lè m gade m wè 10 plim are nan fon. No, jan de moun sa yo, yo pa bon. Yo pa bon. Sa k fè nou di yo pa bon, se koz lè moun nan pataje sekrè l ansanm, lè moun nan pataje moman l veki ansanm avè w, ou gen yon jan pou ye limena. Ok, gen yon lòt bagay ankò, se fè l konfyans nan tout sikonstans. Fòk ou fè moun nan konfyans, mezanmi, nan amitye. Depi pa gen konfyans ankò, sè ke pa gen amitye ankò, pa gen zanmi ankò, fòk ou ka fè moun nan konfyans. E pa ou. Fò fè moun nan konfyans, paske w ap jwenn anpil moun k ap vin di w pote, vini, ale. Ou konprann? Lè sa, lè w pa fè moun nan konfyans, lè sa, lè yo vin di w, entèl di tèl bagay sou ou, wi, lè sa w pral di, oh, e li menm ki di sa sou mwen, m pral sou do pye l. Fò fè l konfyans, fò konn avèk kiyès ou zanmi an. Paske si w pa konn ak kiyès ou zanmi an, ofon, w ap fè anpil deblozay. Moun yo konnen, eskize Yolanda, moun yo konnen pa gen anyen ki mache san konfyans. Depi pa gen konfyans nan amitye a, mieux vaut nou kraze sa. Mwen pa renmen. Fò konn moun nan ofon. Si moun nan di konsa. Non, gen de seri de moun ki te gen konfyans nan moun nan, l pèdi konfyans nan li. Koz, si ke sa m te rakonte a, se sèl ou menm ki konnen l, m tande l nan bouch yon lòt moun, e se yon trik ki trè grav. Imajine w tou, ki trè grav. Alò, se si ke nou fè yon trik a de, si ke m tande l nan bouch yon moun, kiyès ki di l? Se pa ou k di l? Ou ka pa di l tou wi. Paske ou wè lè moun nan panse l fè bagay la an kachèt, se pa vre. Tout sa k fèt a de pa janm fèt an kachèt. Les murs ont des oreilles. E sa k fè m di, e sa m toujou di nou, veye nou, mezanmi, veye nou. Yes. So, guys, pou nou ka, gen anpil lòt trik ankò, men se sa yo nou te pote pou jodi a. Dènye trik, se ke moun nan, depi w wè moun nan ap eseye travay nan avantaj ou, l ap chèche, l ap chèche, l ap chèche travay nan avantaj ou, l ap chèche byen pou ou, l ap chèche fè w souri a chak segonn, l ap chèche fè w konprann kèlke trik, l ap eseye mete l, eseye viv ansanm avè w, ou sipoze. Bon, m eseye di moun yo yon bagay k ap pi fasil pou yo fè lè w wè y ap plede pote ban nou konsa. Oh, ou poko fini sou pwen sa? Non, m poko ka fini, Farah. Fò m di moun yo sa. Wè lè yon moun vin di w, tankou pa egzanp, yon moun ap vin di m konsa, Yolanda, ou pa tande sa Farah di sou ou? Depi nan wout kanpe l. Bon, ou pa menm bezwen di l pa vin rakonte w non. Yon karaktè sèlman w ap ba li, l ap gentan sou men l wi, l ap tou deplase l. Mwen, m pa nan tripotay la tou. So, m se yon moun ki renmen viv avèk lapè m. Mieux vaut m pa konnen ke m konnen. So, si ke li vini pou m konnen, m konnen, ok. Men si m pa konnen tou, m pi santi m pi byen, m ap viv ti bout tan m gen pou m viv la, lapè. Wi, m pa renmen pwoblèm. So, guys, si w wè ke moun nan li vle byen w, li vle bonè w, li vle avantaj ou, se yon grenn ou kapab di, sa s on zanmi ke m sipoze kenbe. Autre chose, nou menm k ap chèche, non, m pa t ap kite sa. Nou menm k ap chèche bèl moun, méchant dash, mon ami a une très belle maison. Mezanmi pitit, kay Majori a gou kamera. Chanm Majori a tou woz. Chanm Majori a woz. Apre sa pou yo vin di yo pa gen chans nan zanmi wi. E menm jan yo ka di yo, e menm jan yo toujou di yo pa janm gen chans nan lanmou wi. Banm fin di yo, ya, banm fin di nou sa guys. Jan de trik sa yo li pa bon. Wè, prefere ou gen yon zanmi. Ou wè depi ou wè jan de trik sa yo m sot di a, ou jwenn li lakay yon moun, ou pa sipoze kite l pou yon lòt moun. Anpil nan nou ap chèche bèl moun pou yo zanmi, pou yo kapab di mwen zanmi avèk entèl. So, mwen ta renmen poze w ti kesyon sa, èske jan w ap mache di ou se zanmi entèl, èske entèl li menm li menm pou yon fwa nan vi l, li di ke ou se zanmi l? Ou se zanmi. Pou ki rezon m di sa? Se paske yn fwa ke ou menm ou konnen w zanmi moun nan, ou vle byen l, ou vle avantaj li, ou vle tout, paske li se zanmi w. Li se zanmi w. Men moun nan li menm li pap janm travay nan avantaj ou. Paske li gentan konn moun ki zanmi l lan deja. Moun ki zanmi l lan se li l ap chèche bay bon konsèy, se li l ap chèche byen pou li. Sispann achte zanmi. Menm jan nou konn achte fanmi an, anpil nan nou achte zanmi tou. So, guys, se videyo sa nou te pote pou jodi a. Non, fò m di moun yo yon dènye bagay tou. Fò toujou ap fè moun nan souri. Ou konprann? Nou di l. Non, fò m retounen sou li. Paske w toujou ap fè m fache, fò m di moun yo sa. Ou wè sa l gen? Jan m renmen ri, so. Ah, ou di ou menm, mwen menm! E ou menm ki toujou ap fè m fache. Ann fini videyo a. Guys, Diskisyon an aprè. N ale, nou renmen w anpil. Se Sœur de Cœur ki te rantre lakay ou jodi a pou nou te vin pale w de amitye. Aprè videyo sa, n ap fè yon lòt videyo pou nou ba w kèk konsèy. Aprè sa, se challenge, guys. Challenge, oh, nou poko bezwen pale de li. Kounya bèl. Envite zanmi zanmi w lan abòne, zanmi.